avè l. Taksi an. Wele, wele. Lale, pa ka rive. Sa poko janm rive menm lale a, mesye. Sa poko janm rive menm lale a, menm lale. Kounya, la Fwantine mande kilè m pral wè w ankò la. A pa li menm pa nan mouvman ankò. La Fwantine la monchè. Li pa ka pa la. Li pa ka pa la. Hein, Lafò? Li pa ka pa la, m di w. Li te konn sa. M pa gen, w ap ban m youn isi. Wout la se yon bagay nòmal, w pa ka kenbe bagay, de bagay nòmal. Si w manke sou a, mete yon non atè. Oh la la. Lakay gen pwoblèm avè m, mwen vini, mwen ale mache nan lari. Non, moun yo pa dakò sa, men fò e nan pa konn yo pase. Sèl moun konn Pa ban pwoblèm non, pase san mwen sa jete. Aprè midi fwa. Aprè midi? Yo pa ni lekòl la pou bay aktivite fèt. Yo pral fè 4, 5 è la, bon ba la PH. Hey. Meka, nou apèn ap antre Wozo la. Pataje videyo an pou nou silvouplè, pou plis moun kapab wè li. Sa ap fè nou plezi anpil si ou pataje l. Nou apèn ap antre Wozo la. Si w ap gade byen, w ap wè lanmè a o fon, malgre kalite imaj la pa two. N ap antre Wozo aktyèlman la. Nou te koumanse live lan Fon Baya. Epi koulye a la n ap rantre Wozo. Apre sa n ap pran Gomye. Epi n ap antre Jeremi. Yes. On moun ki moun Jeremi oubyen ki moun nan zòn nan, w ap deja imajine ki kote nou ap pase la. Kidonk se sou tèt Wozo nou ye la. E lanmè a w ap gade anba a se lanmè Wozo. Ah ok, mèsi. E yo notifye n ke ou pataje videyo an, mèsi anpil. E si chak moun k ap gade videyo an te pataje l, sa t ap fè nou plezi anpil, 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 anpil. Nou gen anviwon 20 moun ki ap gade videyo an la. E y a de timoun ki sot lekòl. Wi. Ede nou pataje videyo an silvouplè. E kalite imaj lan pa two bon. Nou ap fè l avèk yon telefòn kòmsi ki pa gen yon trè bon kamera. Men nou gade kichòy kanmenm. Wout sa nou Wozo, n ap antre Jeremi. N ap antre Jeremi. Ede nou pataje live lan silvouplè. Ede nou pataje live lan. Nou ta renmen gen plis moun ki wè imaj yo. E paske misyon. Misyon paj lan se pataje ansanm avèk ou e depatman Grandans lan nan tout esplandè l, nan tout entegralite l, e pataje ansanm avèk ou tout sa ke depatman genyen kòm potansyalite. E nou wè ke kantite moun ki ap gade videyo ap ogmante. E Wi, e wout lan vin bon, wout lan vin bon. Nan yon pòs ke nou te fè talè an, mwen te presize pou nou, mwen te di ke gen konpayi Estrela k ap travay darachpye sou wout lan la. E yo ap mete asfalt nan zòn Bomon. E pratikman, tout kote nou ap pase la, se de kote ki deja asfalte. E li pa yon masifye ankò pou soti Pòtoprens, pou soti Okay, pou vini nan Jeremi. E lòt semèn nan l ap pi fasil, kèlkeswa modèl machin ou genyen, ou ka antre Jeremi ansanm avèk li. Ti machin, gwo machin, mwayèn machin, m pa konnen. Moto tou. Mwen m pa konseye moun yo fè Pòtoprens Jeremi a moto, men m konnen de moun ki oze fè l. Mezanmi ede nou pataje live lan silvouplè, ede nou pataje live lan, sa ap fè mwen anpil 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 plezi. Pataje live lan. Pataje, pataje. Pataje, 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 pataje. Pataje, Wozo, Grandans, Ayiti. Nou nan vil Wozo. Imaj lan pa two bon, men enjoy nou avèk ti sa nou jwenn nan la. E n ap desann, n ap desann, n ap desann. Share live lan silvouplè. Pou tout zanmi w yo kapab wè l. E m ap ankouraje nou toujou pataje tout sa n ap pibliye sou paj Dekouvri la Grandans lan. E se yon paj. Men legliz la. Men legliz la, men legliz la. Men legliz la. Mèsi Jimmy. Jimmy sinyale m pou m pran legliz la. M manke pa pran legliz la mezanmi. Wi. Mezanmi, gon moun ki di l pa ka tann pou m rive Kafou Chal. Jimmy nou pa pase Kafou Chal deja? Lontan monchè, dat sa, e Wozo n ye la? Pa monte legliz la. La, legliz la dèyè a. Wè, si n ap gade la. Nou pase Kafou Chal la lontan, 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 lontan. E moun ki ta renmen wè Kafou Chal la, gon videyo. Gon live nou te gentan fè. Kidonk ou kapab ale sou paj la w ap wè live lan epi w ap wè Kafou Chal ladan l. E machin nan fè yon ti kanpe la. Li pral deplase talè. Egzakteman, sa se Wozo. Pase non non. Sa ki la? Bay lajan non men. Bay lajan. Ok. Good. Nou repati. Aye sou komisarya Wozo. Ok, sou komisarya. N ap plonje. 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 Nou gen anviwon 50 moun k ap gade live lan aktyèlman la. Si chak moun sa yo pataje live lan, gen posiblite pou 25 mil lòt moun gade l. Kidonk, nou gen enterè pou nou pataje l. E paske mwen sot pase 500 moun sou premye live ke m te fè an. E malgre l pa t long, malgre wout lan te yon ti kras zoukoutap. Pèmèt mwen ekspresyon an. E nou te gentan gen 500 moun ki pase sou li. Kidonk mwen ta renmen aske nou pataje l. Wozo, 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 Wozo. Fòk mwen di nou Wozo se yon komin nan Grandans, se youn nan komin kotyè e depatman Grandans lan. Se yon komin ki genyen ladan l pa mal de zaktivite E si yon moun, ou se vizitè, ou se touris, kòmsi nan kad touris lokal w ap fè, so m panse ke ou kapab deside e vizite Wozo, e gen anpil pwason, se yon komin kòmsi ki trè kalm, ladan l moun yo renmen moun, ladan l, so fòk mwen di w ke moun yo se bon bagay yo ye e nou pa ka li pase pou n pa salye e le rendez-vous bar resto ou menm k ap vin nan Wozo pou manje se ale nan le rendez-vous bar restaurant. Kidonk w ap jwenn tout kalite manje e selon kòmand ou, selon sa w vle e selon sa w rezève. Kidonk depi w nan pon, pon sa se pon rivyè Wozo. Se pon ki sou rivyè lan. Sa e moniman ki la, ansyen. Nou ka wè gen yon lòt pon, se yon ansyen pon ki te la e yo vin ranplase l pa pon sa. E se yon travay ke n ap fè e jiska prezan kòmsi avèk les moyens du bord. So, n ap gade sa n ka fè, men nou pwomèt ou ke n ap jwenn, n ap ateri nan tout zòn yo, youn, youn, youn aprè lòt. Kidonk, malgre kalite imaj lan e pa twò bon, men ann enjoy nou. M pral gen pou m pibliye lòt foto talè la, e de foto ke m te fè sou wout lan. Ok, good. Gomye, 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 gomye. Mezanmi, entènèt la te fè yon ti koupe la. Pase Gomye aktyèlman. Share live lan. Pataje live lan. Pataje. Jeremi pa gen tèt chaje ankò. Lè w ap vin Jeremi, kèlkeswa kote w ap soti nan peyi an, se pa yon kastèt chinwa l ye ankò.